Bondye va voye konbo a nan mezon an. Bondye va voye konbo a nan mezon mwen. Menm si lapli pa ta tonbe, menm si pye bwa pa ta donnen, menm si lanmè ta anvayi tout kote, mwen espere Bondye va voye konbo a nan mezon mwen. Bondye k pou ta Bondye cheri. Man Jak! A pou madanm sa fè m sou katye a la. Madan Jak, ou nan kanton an, Madan Jak! Moun sa yo ta yo tripotay, al wè bagay la, de ti bagay la vin pale avè m la, wè, al wè. Man Jako! De ti bagay la l genlè vin pale avè m. Moun sa yo m ta sik pou yo. Kounya kot fi sa dwe la banm frape pòt li a. Banm al ouvè pòt la pou m konn sa l gen. Wi Celimène sak genyen la silvouplè? Man Jak pitit. Bon map rele w pa janm reponn. M granmoun m ouvè pòt lakay mwen lè m vle wi Celimène pa pale pa fè m pa fè m esplikasyon. Ah man Jak. Antoulèka madan Jak pitit yèswa w pat tande ti bagay la? Kounya la de ki ti bagay wap pale m la? Pale bagay la klè pitit kiyès ki pat konnen w te ladann pitit? Ou pa t ale kanmenm? Talè, Celimène de ki ti bagay wap pale m nan la? E pa de choukay la wap pale m la? Men wi madanm, e ti dechoukay la wi. Oh, pale m de dechoukay la pitit, pa fè bagay konsa pitit, ou pa renmen dechoukay? Oh. Mezanmi madan Jak lè gen dechoukay konsa m santi m fè lavant wi. Kibò? Oh, wa vin konpòte kò pitit sou konn son ansyèn inosant pitit kap mande devan katredal pitit pa fè bagay konsa pitit yèswa m te wè w yèswa m te wè w avèk yon gran fou sou tèt ou. Woy! Ah. Men wi m te la pitit. Men yo pase sou fyèl mwen wi yèswa. Oh, Celimène pitit kalte vakabon sa m te wè yèswa pou yo pase sou fyèl ou gon epòk yo di men polis pitit tout bouzen met kò yo deyò pitit. Oh Celimène alo ou pa sove anyen non sè an Kris mwen an. M pa sove anyen. Ou konnen m gen lanpa pitit m mache dousman. Podyab, sa vrèman touche m Celimène. Kounya yèswa w fè chay ou. Men wi madanm pitit, oh m fè chay mwen yèswa pitit. M kase lòt bò a pitit, ti anba a, ti anba w konnen an pitit, kote m te wè w la. Oh pitit, m leve yon pakèt bagay anndan labou. Banm antre banm al gade. Woy. Wap vin gade, anben antre nan sòm. Vin la. Oh oh. Madan Jak pitit kalte televizyon sa w pran pitit kòman w fè pote l? Oh oh. Celimène sa wap pale la pitit, nan dechoukay gon bagay ki konn lou pitit. Tan l pi lou pitit, se lè sa l pi lejè wi pitit. Kote nou fè sa pou nou veye bagay ki lou nan dechoukay? Oh oh. Ou se yon gran fanm wi madan Jak pitit. Oh bagay la li gwo. Li gwo, li long, li pil bagay. Ou chansez. Adje Celimène oh pitit. Kounya mò tap tonbe sou televizyon sa w tap kite l anndan w pa aprann Celimène. Oh mezanmi pitit, kote m te kapab. On sèl ti vye fou a m al leve pitit. Te kwè 10 vakabon pase sou fyèl mwen yèswa pitit. Oh jis kounya m gen yon doulè nan senti pitit antre bins bouda m pitit avèk rèl do m pa santi kò a ditou non pitit. Woy Celimène pitit banm tèt mwen tande w kouri sou kikit ki nan pye w la twòp tande sòm. Mezanmi madanm ou fè chay ou pitit ban mwen woy woy ti tele sa pa mal tou non madan Jak pitit oh ou fè chay ou nan dechoukay la pitit. E pou sa m ta al nan dechoukay la wi Celimène. Antoulèka met televizyon an la mwen wi silvouplè mwen m gen anpil bagay la mwen. Antoulèka pitit yo di m aswè ap gon ti bagay ankò wi pitit ou pap met kòw deyò. Sa w di m la madanm e pa ti kote a oh m pap m prale wi pitit. Mwen prale Celimène. Nan vava hein sou wout taba a pitit se la m pral kase kòm tou pita. Celimène ou pap ka al nan bagay sa non pitit paske yèswa yo pase sou fiyèl ou pitit ou pa ka met kòw deyò nan bagay konsa. Malgre sa map reziyen mwen pitit. Depi kilè foumi te konn mouri anba sak sik. E sam konnen se li menn anba twèl machwè w konn se ba twèl Louvana kenbe bò rivaj lap savonnen rad ti bebe. Ah madan jak ou toujou ta fè zen a moun humm ale wi sòm. Ale non anvwa pitit e sou fyèl ou pou yo pase aswè a. Bann pa vle wè. Depi yo wè gran fanm ap fè yon bagay, yo tout gen foli fè l tou. Kay moun tankou Celimèn k al nan dechoukay la. Celimèn pa menm ka kenbe kò l. Gade eta fi a. Bondye va voye konbo a nan mezon mwen. Men madan Jak.